Mesye mwen m pa konprann isi a menm mesye. Ayisyen an dwòl wi. Menm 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 gen kalite bagay kap rive nan peyi sa mesye. Sèl pwoblèm Ayiti genyen, sèl pwoblèm Ayiti genyen se ke Ayiti pa gen tout prensip sa yo. Si Ayiti te gen prensip sa yo, nou gen blan ti peyi nan men nou monchè. Gen kalite bagay kap rive zo yow. Non isit dwòl, isit tèlman dwòl, m achte yon koka avan yè. M pap ba nou manti, m fin debouche koka pou m bwè koka. Nèg kraze m. Koka tonbe gaz la k rete. Anndan galon an. Anndan. Anndan boutèy la mwen egare wap di la. E gaz la m bwè wi. Sa vle di, w achte yon koka. Wi. Kibò w t achte koka? Nan Walmart oubyen nan Likò? Yo! A misye ap di la. Ou wè mwen menm? Talè. Se ou ki ap apre sa misye di a menm. Misye di konsa l achte yon koka. Pou l al bwè. Koka tonbe atè a. Tout koka tonbe. Gaz la k rete. E bagay serye wi. Misye pa kwè menn. Manti m ap bay menn. Sezi. Oh oh. Gade eh. Bagay serye. E pa, ok, pa gen pwoblèm. Bagay serye. Ou konn sa k rive m, zo? Blank te pale m pa t kwè. Ou konn sa Blank te di m? Blank te di m, anvan w kite Ayiti, tonton. Non, Blank bay bon konsèy, wi. Wi, lè w vin isi a, gen kalite bagay, wi, gen kalite bagay pou w pa manje. Mwen m pa okipe Blank, m antre, m achte yon ze, m bouyi ze a. Pou m manje. Kounye a ze a vin fann nan vant an m ap bouyi, ap bouyi, m ay nan twalèt. Lè m ap twalèt, e poul wi m ap ponn. Eh, sa e pa blag ki di w sa. Eh! E poul m ap ponn. Mesye nou pou nou ka panse e manti. Ou di nèg nou ki di sa. Verite, wi. W achte yon zo bouyi l. Wi, lè m ay twalèt se poul wi. Poul wi. Ti poul ki anndan bouch la. Ti poul wi m ap, wi. Piyanp. Men, ah, mesye, si nou pa kwè m sa e nou menm, mesye. Mwen sèl sa m konnen m pale laverite. Ban m di w. Peyi isi baz, peyi isi kòmsi e pa peyi pou moun viv menn. Men sa k pi lèd nan istwa a, tande. Pou bèt viv? Oh, men sa k pi lèd nan istwa a. Ou pa gen kòb. Kouran koupe lakay ou baz, genlè nan lari ou pral dòmi. Men travay pou al travay mwen. Genlè nan lari ou pral dòmi. Konsa ban m di w baz. M fè yon woubè. M pral mete yon vwa nan studio Sondy a pou yon mizik. M fin fè Uber a, m ap tann Uber a. M antre anndan Uber a. N ap kouri kouri, nou rive sou highway bagay Nyani sexy, bagay Nyani five yo. N ap, machin ap kouri kouri. Ou konnen moun pa konn kanpe sou highway fasil. Non. Nou yon moun, nou pa konn si se kèk junkie. Li kouri vole devan machin nan, baww! Machin nan kraze l. Tout mwèl tèt moun nan ouvè atè a. Gaye, mwèl la gaye. Chofè a met men nan tèt. Paske moun nan ap pran tikè, chofè a ap pran tikè. Ou pa mande m koze. Koze. M pa mande w koze. M konn chofè a kouri desann. Li ranmase mwèl moun nan, lave l, epi l mete l nan tèt e l kouri fè misye kanpe. Ann ale. Mèsi. Mèsi. Yeah, respè, respè. Respè.